Leta, sa pa di w anyen? Pou ti jèn tifi sa, paran l gen sèl li menm, li sòti Ayiti avè l pou ensekirite li rantre Repiblik Dominikèn. Dominiken yo tiye l ba li. Sa pa di w anyen? Sa pa di w anyen Leta? 9 tèt sa yo. Sa pa di nou anyen? Nou gen pitit tou wi. M panse si nou se yon paran de fanmi, sa k rive a l ap touche nou. Pou yon moun gen yon sèl grenn pitit, Dominiken tiye l ba li. Nou ret a bouch nou fèmen, n pa di anyen nan sa. Nou rete a bouch nou fèmen, n pa di anyen nan sa. Nou wè tèlman bagay la chokan, menm Dominiken yo ap mande jistis pou ti pitit la men. Bagay la fè mal men. Bagay la fè mal, Leta pran responsablite w. Pran responsablite w. Gade avanyè la kòman nou kanpe batay pou dwòg a pèd, pou bòz a pèd. Men nou gen volonte tou. Nou ka batay pou pèp la, poutèt se pou pèp la nou la a. Se pa vye blan sal nou la pou n bay sekirite, se ti pèp pa nou an, san pa nou an. Se pou nou Desalin te goumen pou te mete nou lib men. Se pa pou blan, blan sal men. Konprann? Se pa pou vye blan sa yo. Desalin te batay pou te fè nou lib jounen jodi a pou n ap kont men. Kounye a pou n ap kont pwòp pèp pa nou an men pou lòt nasyon men. Lajan men, n ap mouri n ap kite lajan la men. Yo te mèt ba nou 1 milyon, 2 milyon. Nou mouri, yo ap rete la. Nou pa pral avèk yo. Nou pran konsyans men. Nou lite pou pèp la. Nou lite pou pèp la, se li menm ki san nou. Nou pa kap tiye pwòp san nou ankò men. Pou blan men. Bagay la fè mal men. Yon timoun men. Sèl li menm ankò paran l genyen men. Dominiken tiye l ba li. E pou nou menm 9 tèt sa yo, se afè pa nou n ap regle n pa janm di anyen nan sa men. Se pou plas n ap goumen men. Gen yon dènye tan k pral rive men. M p ap ba nou manti. Kòm nou wè Babekyou, nou wè Lamò 100 jou, nou wè lòt lòt, nou wè lòt lòt. Men gen jèn k ap vin dèyè, se pa pou lajan yo pral bandi non men. Gen jèn k ap viv Sendomeng la, e pa pou lajan non, pou visye, pou grangou non k pral fè yo bandi menn. Se pou mizè ke yo pase Repiblik Dominikèn anba bouch blan e menn ki pral fè yo bandi pou yo.